Ou konn sa Izo ekri m di m, li libere tout moun ki te nan men l. Boukante lapawòl. E m ap ekri egzakteman sa misye ekri m. Mwen menm avèk lapli, nou gon semèn depi n poze. Nou gon semèn depi n poze. Mwen menm a lapli bay vag, nou gon semèn depi n poze. E se vre, etidyan ki te nan men nèg yo, yo lage yo. Yo pa pran goud, mande yo. Etidyan ki te nan men, pwofesè ki te nan men yo, nèg yo lage yo pa pran goud. Ok? Yo libere tout moun ki te nan men yo depi semèn pase. Yo libere tout moun ki nan men yo depi semèn pase. Men, w ap wè, gen de lòt moun, depi yo pran moun, men pwoblèm nan, m gon pwoblèm. M pa ka jwenn volonte kay plizyè moun. Epi ou konn sa k di? Malgre pwoblèm sa a se yon pwoblèm ki serye, nou pa jwenn, se te gen anpil medya k mesye nou te antann nou, nou di ann fè yon bagay. E m ap di w sa, nèg a zam gen anpil enfòmasyon. Si w pa t konn sa m ap di w li. Nan prizon, se kote anpil enfòmasyon pase. Se kote gen anpil enfòmasyon. Mwen menm aswè a, si gon bagay m ap di tout mesye ki ame anndan peyi a, ki gen de zam ilegal nan men yo, yo gon sèl bagay pou yo fè. E aswè m ap di l trè fò nan emisyon Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Si w pa nan kidnaping nan, konbat kidnaping nan. Ann redi sa ansanm avè m, tout moun k ap koute emisyon sa ki kwè ke fò n soti nan sa n ye a. Si on nèg ki gen zam nan men n oubyen on gwoup kèlkonk ki gen zam nan men n, si w pa nan kidnaping nan, konbat kidnaping nan. E pou m santi moun yo adere a sa m ap di la a, m ta renmen gad telefòn mwen kounya. Si w di ou pa nan kidnaping, n ap pran tèks sa konsa. Si ou di ou pa nan kidnaping, konbat kidnaping nan. Si w gen kouraj jodi a pou kanpe pou di mwen menm mwen pa nan kidnaping. Paske depi w gen zam ilegal nan men w, ou gen posiblite pou gen yon machin nan men w, ou gen sòlda nan tèt popilasyon an ou nan mouvman an tou. E lè kidnaping nan ap fèt la tout moun kagoule pèsonn pa konn kiyès. Si w pa nan kidnaping, konbat kidnaping nan. Si w pa ladann tout bon vre. Paske m klè, G9 gen kapasite, Gran Ravin gen kapasite, Vilaj gen kapasite, nèg yo gen yon kapasite pou yo jwenn enfòmasyon de tout zak k ap fèt anndan peyi a. Sonje m toujou di nou sa, kèlkeswa zak k ap fèt anndan peyi a, prizon konnen l. Si w panse y ap pran non w, y ap itilize non w mal pou di ke ou nan mouvman kidnaping, w ap leve moun. Jodi an la, m pèmèt tèt mwen pou m pran Omo. M pran Junior Omo aswè a. M pran Renald Omo aswè a. Ki klèman di yo menm yo pa nan mouvman kenbe moun. Radio Mega. Enben lè yon moun kenbe moun sou non nou, nou konn kiyès. Nou gen kapasite sa. Kote lapolis gen dwa pa genyen de kapasite pou l jwenn anpil enfòmasyon, men nèg a zam yo, yo gen anpil enfòmasyon. Kit se nèg ki di yo nan kidnaping, kit se nèg ki di yo pa nan kidnaping, yo tout nèg yo konnen kote achte. Kiyès ki vann? Mesye yo konnen, mesye yo gen anpil enfòmasyon, hein. Nèg yo gen anpil enfòmasyon. Men, jan youn te di m on lè, si m se mafya, m pa ka ap denonse on lòt mafya parèy mwen. Ann koute kòmandan an chèf lapolis la. Opòtinite pou n reponn a kesyon, dènye kesyon sou ka, dènye ka de liberasyon dotaj ke lapolis la fè yè swa. M ap pwofite salye manm laprès yo ki la avèk nou nan premyè konferans de près sou gouvèneman Joseph Moïse. E m ap di tou dabò, genyen, nou rekonèt genyen yon rekridesans nan ka danlèvman. Lapolis la toujou rete mobilize pou l pran tout dispozisyon le pli rapidman posib pou l kontrekare oubyen elimine, redui kantite ka danlèvman sa yo pou ke nou konnen anlèvman, kidnaping apovri e kreye anpil pwoblèm nan fanmi yo. Pou fè fas a pwoblèm sa a, lapolis la aji sou 3 nivo, prevansyon e ranfòseman dè kapasite operasyonèl de polis la e represyon. Nan kad prevansyon, nou ogmante prezans lapolis la atravè de patwouy mobil e pwen fiks nan zòn oubyen nan anviwònman zòn kote kidnaping yo fèt yo. Ranfòseman kapasite operasyonèl, nou ap fè, nou fè demann e gouvènman reponn pou nou dote lapolis la danje lou, paske gen ka fòk ou fè penetrasyon nan zòn ki gen aksè difisil e dòt aparèy de wot teknoloji pou ka pèmèt polis la monte operasyon e itilize nouvèl teknoloji yo ki ka pèmèt nou rapwoche nou de lye de sekestrasyon yo. Boukante lapawòl. E an matyè de represyon, genyen de operasyon, petèt ke lapolis la pa mete nou okouran de yo, men gen de enfòmasyon ki kolekte, ki trete pa antite la Direction de Renseignement de la Police Nationale e gen des opérations ciblées ki monte pou libere otaj, fè filati sou bandi, konpile enfòmasyon, fè entèvyou, debriefing ak moun ki malerezman ki te anlve, DCPJ rankontre avèk yo pou kapab kolekte enfòmasyon pou monte operasyon dans le futur. Pou rive nan sou kesyon dirèk ki te poze a pa rapò a loperasyon ki abouti a liberasyon doktè a e pitit li ki te nan men 2 bandi. Lè operasyon fin fèt, erezman premyè entèvansyon, premyè aksyon paran yo se enfòme lapolis. Lapolis kòmanse travay avèk paran yo. Apati de travay nou ke n fè, nou idantifye kote, alò, bandi yo fè zak la, e nou monte operasyon avèk plizyè inite de lapolis, Kanaan 50, se la te fèt, les unités de la DCPJ, BOI e lòt inite nan lapolis la, nou monte operasyon an. Erezman, nou libere moun yo, sen e sof. Nou sezi yon fizi otomatik. Gen yonn nan bandi yo an echanj avèk lapolis ki tonbe, gon lòt ki an kaval e lapolis ap rechèche l aktivman. Metropole, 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 Metropole. Nou gen 3 lòt kesyon nou pral pran. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole. Bonjour, merci. C'est Eloge Veinfort pour Radio ak Télévision Métropole. Monsieur le Premier ministre, dispozisyon, se des annonces ki fèt depi fevriye, de février à date. Honnêtement, ou pa sot di anyen nouvo la pa rapò a sa k ap di deja. Nou jis anvi w di nou quelque chose de nouveau. Di nou yon bagay ki nouvo. M anvi w fè sa. Pou le directeur général de la police nationale, de février à date, konbyen otaj lapolis libere? Paske l'impression qu'on a, c'est que souvan moun ki kidnape yo, yo libere swa contre rançon, swa suivant les bons offices, si w vle, des kidnappeurs, des ravisseurs. Si se vre lapolis pa janm parèt efikas nan sans sa, kisa ki eksplike sa? Epi, kisa lapolis konnen de lanmò Ferdy Geffrard? E o final, mesye le direktè jeneral, operasyon k mennen yè la, èske lapolis te mennen l pou kont li? Mèsi. Mèsi Metropole pou kesyon sa. Kisa ki nouvo? Alò, nan kòmansman, pa bliye ke nou te di, malerezman, nou pap ka di tout dispozisyon k ap pran nan laprès pou nou rive adrese de fason efikas pwoblèm ensekirite a. Men sa m kapab di w, se ke gen yon pè ble lakay bandi yo, paske yo konnen ke n ap rive sou yo. N ap rive sou yo an de dimansyon. N ap rive sou bandi k ap fè operasyon yo, men n ap rive sou eminans griz yo, sou moun ki panse kidnapin yo, paske bandi yo, yo gen de ramifikasyon. Yo gen bon jan entèlijans sou yon ansanm de bagay k ap fèt nan peyi a, patikilyèman sou kidnapin. Se pa san rezon, Marion, prezidan an di genyen yon motivasyon trè fòt, e m ta kapab di de politik de kidnaping lan. E m panse sa se yon sekrè de polichinèl, tout moun k ap swiv aktyalite an nan peyi a. Bon, oke. Mèsi anpil, mesye. Bon. E. Oke. Gon zanmi ki di ke e non Guerrier Henry, nou pa ka mande gwoup bandi sa yo pou yo ede nou jere kidnaping nan. Si n fè sa, se konfòte n ap konfòte yo nan plas yo ye a. Sèl sèvis bandi yo ka rann sosyete a, se remèt zam epi rann tèt yo bay lajistis. Bravo zanmi, bravo, oke. Bravo. Men m pa fè kòmantè sou sa w di a, oke. E bravo.